Bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou swete w te pase yon bòn semèn. Jodi an se dimanch, nou swete w yon bon dimanch. Nou di Bondye mèsi ki fè nou gras, nou kapab di Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Eternel nous a secouru. Si ou gentan abone sou paj nou an, nou di w mèsi e ou wè ke vandredi nou t ap fete, nou pataje tout moman yo ansanm avèk ou e nou kwè ke ou te apresye moman nou te pataje ansanm avèk ou yo. Jodi an, nou pote yon vèsè pou ou, se Matye 7, vèsè 8, ki sa l di? Matye 7, vèsè 8, mes amours, li di konsa, Car quiconque demande reçoit, celui qui cherche trouve, et l'on ouvre à celui qui frappe. M ap reli l pou nou ankò. Matthieu chapitre 7 verset 8, li di, Car quiconque demande reçoit, celui qui cherche trouve, et l'on ouvre à celui qui frappe. Gen anpil nan nou, sitou mes amours, kounya, E nan mond difisil ke n ap viv, gen anpil nan nou ki pèdi espwa, ki pa konnen kisa pou yo fè. Matye 7 vèsè 8 di nou, depi nou mande, n ap jwenn. Donk, lesansyèl, ki moun pou nou mande? Se pa ale nan lari an ak kwi nan men, non, se pa sa. Egzanp, ou menm ki se yon pwofesyonèl, ou gen pwofesyon nan men w ap soufri, ou genyen pou al kote Senyè an pou mande li pou l fè w gras, pou li ouvri pòt pou ou, ou prepare CV w, byen prepare, epi w di Senyè an, konnya, men CV m prepare, m prale nan des enstitisyon pou m al depoze CV an, tanpri Senyè aji. Epi ou kwè, menm jan Jan 11 vèsè 40 di, si tu crois tu verras la gloire de Dieu, ou kwè, ou mande Senyè an, se si ke w ap jwenn, ou mande quiconque demande, reçoit. Epi yo di celui qui cherche, trouve. Ou fin fè CV an, pa vre, ou fin fè l, Konnya ou mande Senyè an travay, se pa chita w pral chita lakay ou, ou di Senyè, men CV m, m ap tann pou yon moun annit vini pou l vin frape pòt mwen pou l di m men travay non, ou priye, ou fè CV w konnya w pral chache. Depi w chèche, w ap jwenn. Ok, quiconque demande reçoit, quiconque cherche trouve, konnya w chèche, epi yo di w depi w frape, sa vle di depi w frape, y ap ouvri. Ou wè tout bagay yo, yo mache ansanm. Ou priye, ou mande Senyè yon bagay, konnya w soti, w al chèche, epi w chèche, se si ke si w te ret nan kay la, ou pa t ap konnen tèl kote bezwen moun pou travay, men ou rive konnya, Ou konnen kote sa bezwen moun, kòm ou konnen menm Bib la di le cœur de l'homme est tortueux, donk moun ki pou rantre nan kè moun nan pou l ba w travay lan, se le Seigneur. Donk kòm ou te gentan priye, ou fè CV an kounye a w al chèche, w ap jwenn. Epi li di depi w frape, y ap ouvri. Frape w ap frape a, w ap frape pòt kè Senyè an. Wi Bondye, depi lè nou fini, lè gran paran nou yo fin peche, nou konnen ke gen yon santans, gen yon chatiman ki lage sou nou, se ak swè nan fwon nou pou nou manje. Sa vle di fòk nou redi pou nou manje. Ou pa ka rete w chita, w ap plenyen tout lasent jounen, ou pa chèche, ou pa anyen, ou te vle ke pou tout bagay vin jwenn ou. Ou konprann? Pou tout bagay annik, se annik vin jwenn ou, se pa konsa, bagay yo pa fèt konsa. Ou vle se kòmsi ou di ou leve maten an, e Bondye te dwe ban m tout bagay, eksetera, eksetera, san ou menm ou pa fè efò. N ap aprann nou jodi an, zanmi m yo, depi lè granparan nou yo te fin peche, nou menm nou genyen pou nou lite avèk swè nan fwon nou pou nou manje. Lesansyèl, ou menm genyen nan nou, petèt ki di, a mond la ap fini, m p ap aprann anyen. Non, toutan Senyè a fè w kado souf lavi, ou sipoze al lekòl, ou sipoze aprann. Ou konprann? Ou wè kòman bagay la di pou lè pwofesyonèl, pou moun ki gen yon bagay nan men yo. M pa bezwen di w pou ou menm k ap fè parese, ki di w p ap aprann anyen, eksetera, paske tan fini. Non, depi Senyè a ba w souf lavi, se pou toujou ap kontinye aprann sa ou kapab aprann nan. Ok, se sa nou te pote pou ou, pa dekouraje, ou menm ki gen pwofesyon nan men w, ou menm ki, paske chak grenn moun gen yon bagay yo ka fè. Chak grenn moun. Bondye voye nou, nou chak gen yon bagay nou ka fè, d'une manière ou d'une autre. Donk, se priye epi itilize sa w ka fè an, avanse ansanm avèk li. Ou menm ki gen CV, pafwa sitou nan peyi nou Ayiti, se pou gen marenn, pou gen parenn, ebyen m garanti w si parenn ou se Letènèl dèzame, ou si ke avoka w se le Senyè, m garanti w, w ap priye avèk lafwa e ke ou pral depoze CV an, CV pa w lan p ap lage nan poubèl, depi yo bezwen moun, y ap rele w. Sa se eksperyans k ap pale avèk ou. M sonje m t ap travay Ayiti, gen moun k ap di, oh gen moun anndan w, gen sesi, poutan mwen pa gen pèsòn. Menm jan m toujou renmen di moun sa, gen moun ki di yo pa gen pèsòn, yo nan ipokrizi, yo gon tonton, yo gon parenn, yo gon matant ki anndan bwat lan. Men nou menm nou te gen Letènèl dèzame, nou depoze CV nou e Senyè a te fè yo rele nou. Nou konnen li Bondye pa m nan, li se Bondye pa w tou, li ka fè l e l ap toujou fè l, lesansyèl fè l konfyans. Se sa nou te pote pou ou. Nou swete w yon bon dimanch dans le Seigneur, ke Bondye beni w. N ap wè demen si Dye ve pou yon lòt ti koze. Pa janm bliye sa, pa dekouraje, kontinye chache, w ap jwenn kanmenm. Nou garanti w depi w chache, w ap jwenn, depi w frape, y ap ouvri pou ou, depi w mande, w ap jwenn, depi w frape, y ap ouvri pou ou, depi w chèche, w ap twouve. Bondye beni w, kontinye abone chanèl lan, epi nou pwofite okazyon pou nou remèsye chak grenn moun ki gentan abone avèk chanèl RSM nan, ki se Rose Success Maître. Nou di w mèsi, ke Bondye beni w. Epi n ap mande w kòmante, pataje videyo yo silvouplè, afen ke pawòl sa yo va rive kote l dwe rive. Gen moun, se yon pawòl y ap tann. Se yon pawòl senpleman ki pou ba yo fòs. Ebyen, n ap mande w pataje pou nou videyo nou yo. Bondye p ap manke pa beni w. Abone avèk chanèl la. Bondye beni w. Ankò yon fwa, bon dimanch. N ap wè demen si Dye ve.